Nou menm ki se moun Site Solèy, espesyalman moun Bouklin, nou soti nan zòn defavorize, kote yo itilize nou kòm zòn de non dwa. Pandan nou se zòn de non dwa, men nou al lekòl. Pandan nou se zòn de non dwa, men nou gen lopital. Pandan nou se zòn de non dwa, men nou gen tout timoun nou yo, yo gen ak de nesans. Pandan nou se zòn de non dwa, nou bay depite. Pandan nou se zòn de non dwa, nou bay azèk, kazèk, delege, majistra. Pandan nou se zòn de non dwa, nou bay de medsen. Pandan nou se zòn de non dwa, dans les prochaines années k ap vini, n ap akouche yon prezidan nan peyi a. Pandan nou se zòn de non dwa. E jodi, jounen jodi an, nou gen yon leta ki se yon leta kadav. Leta sa, li pa kwè nan moun. Leta sa, li kwè nan pouvwa. Leta sa pa kwè nan moun Bèlè, nan moun Matisan, nan moun Solino, nan moun Lasalin, nan moun Site Solèy, nan moun Dèlma 2, Dèlma 6. Jounen jodi an, leta sa kwè nan masak. E jounen jodi an, w ap wè. Leta sa itilize de vèb kote li fè nou menm anndan Site Solèy, dan le tan nou te konn viv tankou frè. Nou te konn al nan Boston ap viv tankou moun, nou te nan Belekou. Jounen jodi an la, leta sa li divize pou l renye. Eben nou menm, jodi a la nou fè manifestasyon sa. E nou pa konsidere l kòm yon manifestasyon, nou konsidere l kòm yon mach pasifik. Mach pasifik sa, kisa l senbolize? Li senbolize lavi. Li senbolize lapè paske Site Solèy nou genyen 17 avril, 17 mas 2020 kote Site Solèy genyen yon terè ensekirite ki tonbe ladan l. Nou gen 3 zan 9 mwa depi n ap pwone lapè lakay nou kote lemonn antye akeri nou paske yo di Site Solèy fè lapè epi gen de nèg ki se timoun Site Solèy, de nèg ki grandi anndan Site Solèy, de nèg ak de nesans yo ekri Site Solèy ladan l, epi ki wè jounen jodi an fòk Site Solèy detwi. Se sa k fè nou menm anndan Frape m, ki se pati politik Fòs Rasanbleman Ayisyen pou Lentegrasyon Mas yo. E se sa k fè nèg yo pwoblèm nan wi, ki bay nèg yo gran anpil pwoblèm. Menm o nivo Jovenel Moïse ba l pwoblèm, paske Site Solèy gen yon pati politik ki pran nesans ladan l. Pati politik sa, 1, kisa nou di? Nou di, 1, nou pa pral nan eleksyon avè w, nou pa pral nan eleksyon avè w, paske ou pa moutre ou gen lidèchip vre, ou vle rekonstwi nasyon sa. Desalin mouri pou nasyon an rekonstwi, enben ou menm ou divize nou, ou divize Site Solèy, e ou divize Site Solèy. Nou mande, 2, nou mande yon dyalòg kominal. Dyalòg kominal la, kòman l ap fèt? Nou mande tout pitit Site Solèy yo, nou pale de reskape, de nèg ki te depite, de nèg ki te majistra, de nèg ki te azèk, de nèg ki te kazèk. Paske pwoblèm Site Solèy jounen jodi a, se yon pwoblèm sistematik pou nou rezoud. Nou pa ka rezoud li pèsonèlman mwen menm Mèsalès. N ap rezoud li ak nou tout pitit Site Solèy. Paske e pa Jovenel Moïse pa nèg Site Solèy. Jovenel Moïse se nèg dan le nò. Li pap janm rezoud pwoblèm nou an. Se nou menm ki pou rezoud pwoblèm nan. W ap wè se nèg anndan Site Solèy ki itilize anbisyon politik yo. E sa fè m te di nan konferans de près ke m te bay semèn pase, mwen te di, ann pa fè politik, anbisyon politik pèsonèl, ann fè yon anbisyon politik devlopman. Jounen jodi a n ap gen yon lopital Sent Katrin, n ap gen yon sant de sante Chapi, n ap gen yon lopital, n ap gen yon lopital k ap itil nou anndan komin nan. Enben jounen jodi a, nèg yo pa wè sa. Enben nou menm, anndan Site Solèy nou kanpe d'un seul homme, d'une seule femme, nou di fòk Site Solèy, fòk Site Solèy viv tankou moun. E pou nou fini, anndan Site Solèy, nou gen tout reprezantan yo. Nou pa bezwen Jovenel Moïse vin reprezante nou. Nou pa bezwen Lucmane Delille vin reprezante nou. Nou pa bezwen Pastè Enock vin reprezante nou. Sèlman, Pastè Enock pral reprezante nou nan dyalòg. Pastè Enock pral reprezante nou nan dyalòg. Pastè Enock pa vin reprezante nou nan yon dyalòg diktati, nan yon dyalòg fewòs. Paske nou sonje an 2014, nèg sa yo te gen masak ki te fèt anndan komin nan. E jounen jodi an, lè w pran Bouklin, lè w pran Boston, lè w pran Belekou, se sou dè entèlektyèl, se sou dè nèg ki konnen apre nou viv ansanm dan la non vyolans. Jounen jodi a la, mwen m ap viv anndan Site Solèy, Nèg ki met nan lespri yo pou yo kraze komin nan, y ap viv deyò. Nou pa gen pwoblèm non pou y ap viv deyò. Men ban m yon dyalòg. Ban m yon dyalòg kote m ap viv, m ap dòmi. Timoun ap dòmi nan labou santi. N ap dòmi nan labou santi. Nou gon kowonaviris k ap deranje nou. Nou pa gon, nou pa gon sant de sante. Sent Katrin fèmen. Ki moun ki ede nou? Se Bondye wi. E yo di nou gen 8 ka kowona. Manti! Nou pa genyen yo. Bondye kouvri nou. Sa vle nou di, avec Dieu nous ferons des exploits. E jodi a la, gen de nèg ki di yo se pastè, gen de nèg ki di yo se pwofèt, gen de nèg ki di yo se predikatè, gen de nèg ki di yo se yo se manbo. Manti! Pou w se manbo, fò w gen yon diskou popilis. Pou w se yon pastè, fò w gen yon diskou popilis. Paske Moyiz, pou Moyiz te konvenk Farawon, li te gen yon diskou popilis. Jounen jodi a gen de nèg ki gen diskou klanik, ki di fò Boukin kraze. Nou di manti! Manti, nou prefere mouri! Nou prefere mouri! Nou prefere mouri! Men menm lè ke nou ta mouri, Gana mouri. Un homme n'est jamais mort lorsque sa mémoire vit dans celle des autres hommes. Jounen jodi a lespri tout sa Gana te konn fè yo se yo ki enkane la wi, se yo k la. Jounen jodi a nèg a tiye Mezalès, sa m te konn fè yo, yo rete nan mitan nou, nou menm jounalis ki prezan la yo, yo tiye jounalis yo nan Gonayiv, yo tiye jounalis yo nan Tibwa, jounen jodi jounalis yo toujou rete vivan, nou vilgarize mesaj yo, mesaj de rekonfò, jounen jodi a fòk nou viv ansanm. Nou se yon pèp ayisyen ki vle viv tankou moun, paske 1802, 1804 nou pran lendepandans, nèg yo tiye Desalin, an 1806 nou tounen nan esklav, nou toujou nou toujou nan esklav. Enben jounen jodi nou menm pèp Bouklin, nou di dezòmè. E nou salye laprès pa lekri, televize, nou remèsye yo. E mesye, kouraj! Malgre travay n ap fè a se pa yon travay ki fasil ke l ye. Nou konnen gen de nèg ki rayi nou, men avèk Dye, nous ferons des exploits. Ke le.